pale anpil non, m pa gen vrèman gran choz pou m ta di nou. Sèl sa m ka konfime nou, ke Willy mouri. Se enfòmasyon sa nou bezwen. Willy mouri. E Tu peux donner du pain, s'il te plaît? Pain. Ale non, l ap ba w pen. Ale, non Jojo. Tu peux pas. Tu peux pas, maman. Vas-y. E mèsi. M konnen tout moun ki vrèman renmen m. Antèman, yo te gentan di nou sa deja, se samdi 21 oktòb nan legliz Sen Pyè lan, nan aprè midi. So, moun k ap rele yo, m pa ka reponn apèl nou, m pa ka pale vrèman, ok? E li pa yon buzz. Li pa yon buzz. E si nou te konn Jimmy, m pa t gen moun ki te malad ki te pou mouri. E bon, moun ki di se buzz, se buzz cheri, fimen l si w vle. Mwen renmen fimen buzz, fimen. Wè sa bèl. Non men, mwen Sa bèl. Fimen l. Li buzz, fimen l. Li buzz pou ou, fimen l. Nou menm sa k bon pou nou an, nou konnen l deja, n ap fè l. Dakò cheri? Mèsi, mèsi pou kòdoleyans lan. Buzz pou nou, fimen l. Nou konnen menm lè tout bagay, fimen buzz nou cheri, ok? Nou pa rayi ti buzz nou, nou pa rayi. Nou te bezwen konnen, oh Bondye. Nou te bezwen konnen, nou konnen, nou konnen Jimmy mouri, nou p ap wè l ankò, l ap rete grave nan tèt nou. N ap toujou kapab tande mizik li, tande show l yo. Tout sa l te konn, sa l te konn di ki te konn fè nou ri. Men m pa kwè n ap rewè Jimmy ankò nan vi nou. N ap wè l lè jou pa nou an rive, petèt nou ka rankontre l anlè a, n a poze l kesyon sa k pase, poukisa l ale l kite nou, li mete nou nan soufrans sa, n ap mande pou li nou pa ka wè l, nou pa ka jwenn li e nou p ap wè l ankò. Sèl fason n ap wè l, mwen di nou sa, yon moun ki ta renmen wè l, moun nan pral Ayiti pou yon denyè fwa, w ap wè l kouche. Byen kouche, tankou e dòmi l ap dòmi wi.